Èske nou wè la se kote pou yo ap fè konstriksyon, mesye? Sa se yon zòn agrikòl li ye, mesye. Sa vle di lameri pa fè travay li? Se pa lameri senpleman, i gen le ministè de l'environnement, i gen ministè de l'agriculture, men i gen jounalis yo tou ki pa denonse kesyon an. Paske, gade non, fò nou Nou denonse, non, m pa janm tande nou. M pa janm tande nou. Pa egzanp, m ap redi nou yon bagay. M te di delege a konsa. M te di delege a konsa, chèche wè direktè depatmantal agrikilti la, chèche wè direktè anviwònman, si yo wè se nesesè kote moun yo ap fè kay la, gade non, i konpwometan pou vi yo! M ap bay yon òdonans avèk su rekèt pou yo fèmen tout espas sa yo. Ki delege? Vis delege oubyen delege depatmantal? Delege depatmantal la. Li pa fè anyen? M te di delege depatmantal la sa, li pa ka demanti m. M te di ay wè direktè agrikilti la, m te di ay wè direktè anviwònman an, paske nou pa ka kite dezòd sa fèt la. Ki repons delege a ba w apre? Apre sa? Ki repons li ba w apre sa? Non, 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 e nou pa t janm pale apre sa. Non, non. M di w men sa m te di l. Men si te gon bagay ki te fèt, mon frè, ou t ap wè ke tankou jan nou kite fatra devan pon Dahabonn nan, lè w travèse an Repiblik Dominikèn. Wi, men lameri sa konsène tou lè sitwayen. Lè yo wè finalman mwen menm m ap travèse, ou menm w ap travèse. Men yo di men Ayisyen sa yo konpè, kòman yo fè renmen viv akote fatra konsa la? Lè nou travèse lòt bò a, nou wè lòt bò a pwòp. Men mesye, se moun nou ye mesye. Eh, jounalis, se moun nou ye mesye. Bon, fò nou denonse sa yo mesye. Lè w ale nan dwàn lòt bò a, gade kouman dwàn lòt bò a pwòp. Men, lè w ale nan dwàn ayisyen an, mesye, se endezirab mesye. Men sa k ap pase konsa? Nou pa moun. Mèsi doyen. Se yon plezi. Mesye, se mwen pou remèsye nou. Emmanuel Manno, se non sa m konnen, avèk Antoine dit Chòpè. Donk, dosye sa a, se yon dosye m gen enpresyon nou nan depatman an deja, nou konn tout sa k t ap pase yo, nou pa bezwen retounen nan istwa sa yo ankò. Men se yon dosye ki ekstrèmeman senp. Se an 1937, nan masak ke gouvènman dominiken te fè sou Ayisyen yo, gon seri d'Ayisyen ki te, yo te, yo te, ki te retounen an Ayiti. E gouvènman ayisyen dalò a te fè yo yon don. Li te ba yo de tè ke yo rele tè sa yo se de zòn kolonyal, koloni, kote ke moun sa yo, yo chak ba yo yon pasèl de tè e pou yo kiltive e pou yo kapab konstwi la. Men tè sa yo, se pa de tè ou ka vann. Donk, se nati tè sa yo menm yo defini pa lalwa. Vwalatilpa ke ojodwi, m konstate ke menm moun sa yo la yo, m pa pral di yo deposede yo non, men m gen enpresyon ke jan nèg yo fè transfòme koloni an, li vin pa yon koloni ankò. Li vin pa yon koloni ankò, paske espas la se pa yon espas ou ka ale nan notè, ou di notè a, m gon moso tè la, gade non, fè yon tit de pwopriyete pou mwen ladan l, ou pa gen dwa sa. Espas sa yo se pa de espas kote ke ou kapab di, Jan oubyen Jak, men m gon moso tè la, m ap vann ou l, ou pa gen dwa sa. Sa vle di ke tè sa yo, yo sibi yon rejim espesyal. Men malerezman, yo detounen lespri e don ke Leta te fè Ayisyen yo dalò, epi finalman kounye a la ou tande ke gen anpil bagay ki fèt sou espas la. Donk nan moman an la, kòm m wè nèg yo, yo te gen yon pwoblèm paske kisa k pase? Genyen yon dispozisyon legal ke gouvènman alò a te pran. Se lwa du 15 septembre 1939 ki defini kòman pwosesis yo dwe fèt. Sa vle di ke menm si ta va gen yon konfli, pa ka gen echanj dekriti, piske si pral gen echanj dekriti, fòk tou le de pati yo ta ka prezante ak yo. Ki kote ou pral jwenn ak, paske i genyen yon, kòman yo rele, kolon an k ap jere espas la, i gen yon rejis espesyal ki mansyone tout non benefisyè yo avèk kantite yo gen. Donk, vwalatilpa, kèlkeswa tranzaksyon k ap fèt sou espas la, se pa pou vann, men sou don, fòk ou ale devan kolon an pou kolon an kapab fè sesyon an pou ou, sètadi ke pou li sibtitiye non sa k te la pa yon lòt non. Epi ensi de swit, ensi de swit, jiskaske, bon, tout tranzaksyon yo fini. Men, lè nou vin konstate ke se pa konsa bagay la fèt, nou wè ke chak nèg ap prezante tit de pwopriyete yo, kote ke se notè ki fè bagay. Sa vin kreye yon kakofoni ki fè ke depi digdantan dosye sa a nan tribinal la, m gen enpresyon yo te inyore lwa sa a la a, ki fè ke tout moun ap vasiye agoch adwat, epi m gen enpresyon semblerait ke sa k pou pa ta dwe di, di, sa k pou pa ta dwe fèt, fèt. Donk jodi a, nou te oblije reyini pati yo pou nou te fè yo konprann kèlke choz, epi pou nou di, bon, vwala, nou se yon fanmi, nou se yon fanmi, nou se yon fanmi. Poukisa n ap touye lòt pou moso tè, poukisa n ap batay pou moso tè? Kiyès ki te fè demann sa a, dwayen? Bon, m kwè ke se Mèt Samuel ki se avoka, kòman yo rele Jean Baptiste? Ki te fè demann lan. Ki fè demann lan. Donk nou di, bon, finalman, li pa gen posiblite pou nou ale tribinal. Donk n ap reyini pati yo pou nou wè kòman nou ka twouve yon modus operandi. Kòman nou ka reyini yo? Donk se reyini nou sot reyini yo la. Nou reyini yo, se ke nou etabli yon pwosesis, se ke chak moun ki gen yon bout papye, w ap soumèt nan dekana pou nou fè yon analiz sou li, epi nou pran randevou avèk yo. Le 20 février, 20 de ce mois, donk nou prale sou le teren pou nou wè egzakteman kisa bagay la ye. Ki nou ki prale konsa? Donk sètadi nou ki prale a, sètadi ke lè de pati, de pati yo ap la, epi nou menm sèvitè w n ap la tou pou nou wè kòman nou ka ede yo sòti nan petren ke yo twouve yo a. Men gen sele ki poze nan espas la deja, gen sele ki poze nan espas la. Wi, nou te oblije poze sele piske si nou wè ke ka gen mò dòm anplis, nou oblije sele. Lè w di mò dòm anplis la, gen moun ki mouri deja? M pa konnen si gen, men pou evite ke gen mò dòm. Ou konprann? Bon, èske nou kapab di gen des avancées significatives ki fèt aprè w fin tande de pati yo jodi a? Wi, gen des avancées significatives piske m santi ke te genyen yon difikilte pou yo youn jwenn avèk lòt. Finalman, lefètke ou mete yo ansanm, yo chita, yo pale, yo bay pwendevi yo, ou vin konprann ke pasableman gon amoni. Ou santi gon volonte bò kote de pati yo pou gon antant ki jwenn? M gen enpresyon, wi, gon volonte piske gen, bon, nou tout ki la, mesye, nou konn kòman sitiyasyon an t ap pase Wanament. Sa pa sekrè pou nou antanke jounalis. Sa pa sekrè pou nou. E piske pati, gen youn nan pati yo ki di sa avèk gwo zam e ki fè ke yo menm yo te twouve yo an difikilte, men kounye a la, m gen enpresyon, m te pale yo klè ke nou menm nou pa nan kesyon de zam, n ap regle yon kesyon pou yon kominote ki gen yon pwoblèm, tout zam yo oblije chita, si gen zam. Donk, Sa k posib la, se ke se pou nou chita pale, moun ki gen, moun ki genyen, e m pa konnen kòman yo genyen, èske se tit de pwopriyote ke yo genyen? Byen ke tit la, m di nou tit la, li pa sanse à l'ordre du jour, piske tè sa yo, ou pa ka gen tit. Se pou Leta ye, Leta, Leta pa, Leta pa ba w tit de pwopriyete, ou menm ou pa ka di w gon tit. Se yon don Leta fè w, avèk don sa la, ou pa ka di w al kote yon notè pou notè fè papye pou ou. Donk ou pa kapab. Aprè randevou le 20 an doyen, èske nou panse ke lè w sòti lòt bò an, e nou kapab a 50, 60 pousan rezoud pwoblèm nan? A 100 pousan. Men èske. Èske yon dosye konsa se se ou menm kòm dwayen lalwa bay misyon, prerogativ pou tranche yon dosye? M gen enpresyon nan, m gen enpresyon lwa sa la, lè w gade lwa a, lwa 15 septanm lan, 1939 la, son lwa ki, son lwa de famiy, son lwa de famiy, e se sa wi, se, li fè pati e dè byen riral, dè byen riro de famiy. Donk sa vle di ke byen sa yo, e, li rantre nan atribisyon dwayen, lè gen konfli pou dwayen omwen mete moun yo chita. Ki wòl ou panse, ki wòl ou panse chèf kolon an, moun ki gen kadas la nan men ap jwe nan sa? Bon, li se li ki fondamantal la. Kèlkeswa sa pou nou fè a, fò nou fè l konjwentman avèk li menm. Nou panse rankontre l? Wi, nou te rankontre l deja e te bay nou yon kopi e se alèd de kopi a ki ka pèmèt ke nou repere tout moun ki gen. ki gen byen nan. Si ta gen dezòd ki fèt o nivo de koloni an, swa se prezidan kolon an, oubyen moun k ap jere kolon an, dezòd sa ta rive fèt nan bay plizyè papye pou menm espas, pasèl de tè, donk kòman ou panse ou kapab rezoud sa? Li p ap ka gen konfli piske chak moun gen gon nimewo. Chak moun gon nimewo. Donk ou pa ka, si ou gen nimewo 5, ou pa ka vann, ou pa ka gen, ou pa ka vann nimewo 6. Ou pa ka fè tranzaksyon avèk nimewo 6. Kolon an p ap mete rejis li deyò. Èske dosye konsa li similè avèk sa k ap pase nan Prevoyans la tou, Savanolèt? Dè ke se, bon, dosye sa k ap pase nan Prevoyans la, se yon dosye ki ekstrèmeman senp. Mwen menm m pa te la, se apèn m vini, lè m ap di sa, se, m vle pale de an septanm 2024. Lè m vini, konfli sa te deja nan tribinal la, epi gen youn nan pati yo ki ban m yon rekèt pou m siswa yon egzekisyon, yon travay k ap fèt. Efektivman, m bay òdonans la. Men, youn nan bagay ke m pa konprann, m pa konprann, paske lalwa di ke tout òdonans ki sòti dans la juridiction gracieuse du doyen sans débat contradictoire, pou dwayen an leve òdonans la, il va falloir ke i genyen yon konfwontasyon. Sa vle di ke fò gen yon deba kontradiktwa ki fèt anndan tribinal la, paske se asire ke òdonans la i ka kreye prejidis a youn nan pati yo. Donk lalwa konprann sa. Lalwa di lè òdonans la, si pou òdonans sa a leve, fòk i leve pa yon odyans kontradiktwa. Donk pwobableman, si lòt pati a, contre laquelle l'ordonnance est rendue, li menm i pa swiv pwosedi sa a. Dezole. Dezole. Sètadi ke fò i swiv pwosedi la. Ok, dwayen, pa rapò a avanse ki fèt jodi an, kisa w ap di popilasyon an ki ap tann gon solisyon ki jwenn nan dosye sa a? Non men, popilasyon li, se ke solisyon an li deja, se an mach de solisyon an, se vè la finalite nou ye la a. Sètadi ke lè nou pran yon dat bitwa ki se 20 fevriye pou n ale sou le teren, pou nou rezoud pwoblèm lan. Sa vle di chak moun ki genyen yon pasèl, w ap chita nan pasèl pa w. Epi n ap akonpanye de kolon an, y ap gade pou yo wè pasèl sa w genyen an, ki kote l soti. Èske se yon kolon ki te deja la ki fè transfè a a yon moun, e ou menm moun sa a kolon an fè transfè li menm lan, i ba w li, i transfere w li. Donk tout moun ap chita sou espas li. Sa vle di ke se yon bèl egzèsis ki fè ke je nan je. E si ta va gen youn nan pati yo ki pa dakò, dwayen? Bon, i ka toujou pa dakò, men fò, i pa ta dakò, fò non i ta nan rejis, pa ta nan rejis la. Si non i nan rejis la, oke, dakò. Paske gon pwoblèm pou nou konprann. Si non w pa nan rejis la, bon, ou di w pa dakò. Kòman w pa dakò la? Bon, non w pa nan rejis la. Sa vle di ke nou pa rekonèt ou, non? Sa vle di ou menm ou pral tranche wi ou menm. Non men wòl a la jistis se la i la pou i la pou tranche wi. E daprè ou menm dwayen, kisa ki te koz predesesè tankou dwayen ki te la avan yo pa t pase nan chemen sa ke ou menm ou wè daprè ou menm ki trè senp? Monchè banm di w yon bagay, mwen menm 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 m pa t konnen tou se pandan m ap chèche m jwenn m jwenn m gade la. Ou konprann paske m toujou kirye pou m ap gade pwoblèm piske ou konnen m se yon peyi m se yon peyizan m ye. Peyizan yo toujou ap vini la, pwoblèm teren, pwoblèm teren. Men, kanmenm, se de bagay de fami, se de byen, se byen riral de fami. Gon fason i trete. Gon fason i trete. E son, sa i de manyè eksepsyonèl. Paske se Ayisyen ki te gen pwoblèm an Repiblik Dominikèn an 1937. Gouvènman ayisyen an dalò, i fè moun yo kado, yon don ti moso tè sa la. Vwalatilpa, moso tè sa la, ki gon, i te gon bi, i te gon objektif, men yo detounen yo de lobjektif fikse. Zòn sa yo se de zòn piman agrikòl yo ye. Men finalman, nèg yo transfòme zòn nan an zòn abita. Alò, tout, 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 tout tè arab yo, bagay ki pou fè jaden yo. Bon, nou di, bon, sa pa enterese nou paske Dominiken ap bay nou manje, mesye. Nou mèt fè kay nan tout espas agrikòl yo, Dominiken ap bay nou manje. E tè yo vann chè lòt bò a wi, dwayen. Lòt bò kote sa? N ap pale de sans. Nan espas koloni yo. Dousman nèt. Non men se toutafè nòmal mesye, n ap rantre kou, mwen menm mesye, mwen m sezi mesye. Men m sezi. Si se yon landjèz, an nou fè ti landjèz la mesye, men finalman pa gen otorite Wanament mesye. Oubyen pa gen otorite dan le Nòdès mesye. Sa sa vle di? Kòman sa? Bon mesye m wè se kote ki pou fè jaden n ap fè kay mesye. An nou antann nou nan zòn kote.